Alè, ban nou pran, n ap pran kòlè a la. E kòlè, bonswa. Wi, alo, bonswa. Kòlè, kòman w ye? Nou tande w yon ti jan lwen. Ban m monte volim nan pou mwen. Ah, se Daphné Almazor. Ok, se Daphné Almazor. Daphné, bonswa. M pa konn si w tande Daphné, Rodelin. M pa tande l non. Ok. Ah. Ok. Bon, byen mwen, bon, m salye nou tout, e se premye fwa m rele nan emisyon an, malgre gon moun ki toujou ap kouri dèyè m, men, e m rele m fon ti rektifikasyon, m pa di ti bwa non. Ok. Men si sa se vre, sitou ti bwat, se bwat a lench mesye yo m ap pale. Oh, de bwat a lench yo, ok, ok. Paske Rodley di sitou ti bwat yo. Sètadi, sa l di a wi, mwen, wou t ap fawouche Rodley di se nan manje yo pran l. E m gon zanmi m bò kote m nan la k ap ri. Rodley Chedeline salye nou. M salye nou tout wi mesye. Ok, nou salye w tou. Rodley m pa konn si w tande. E m pa tande anyen. Se sèl ou m tande. M ap swiv emisyon an. Nou tande. Ok, alright, ok. Aben, alright, n ap bat pou nou rezoud sa. Rodley pa tande, ben n ap bat. Ok, Rodley, Almazor di ke, Daphné di ke se ti bwat. E pa ti bwa, ti bwat. Se gen yon diferans ant ti bwa a ti bwat. Ebyen, ok, Daphné, mèsi. Donk, nou kontan w rele nou depi Kanada etan. Donk, ok. Donk, nou genyen Jude Alcius ki rele anmwe tou. Nou salye w, Jude Alcius, yon bèl non, bèl non. Ou konprann? Bon, misye rele anmwe pou kisa? Paske yo te pran l nan manje tou? Non, pa, non, misye rele anmwe nan koze, genlè nan koze lòlòt sa. Oh, ok, li di ti bwat, oh, li te korije l. Ti bwat, bwat a lunch, mesye yo gen pwoblèm sa. Ok, bon, alright, so, alright. Donk, fò nou gen pwoblèm. E, ki jan pwoblèm? Pwoblèm manje a? Men pa pwoblèm, bon, anfèt, nou ka rele jan nou vle, men si yon fi, ou pa montre yon nèg ou ka ba l manje, yon gason ayisyen ou gen nan men w, ou nan kou. Ok. Anpil fi k ap di ou vle marye, chak lè w rankontre nèg la, ou di ou pral nan restoran, ou pral sesi, ou pral sela. Bon. 1, se yon depans, 2, nèg la pa anfòm, 3, nèg la vle pou l chita lakay li pou l manje tou. Ok. Bon, pandan w ap di sa, se serye. Lè yon fi ba w manje pou w al manje nan travay ou, sa je di ozòm, nèg ki gen eksperyans, e pou w ouvè manje a. Prezantasyon manje a, tout nèg di, a, ou gen fanmi? Depi sou prezantasyon. Sant manje a di nèg yo ou gen fanm ou. Kounye a ou menm pou djòlè, ou pran yon ti moso vyann ou di goute sa, li gen bon sèl, byen sizone, nèg yo di w ti piti sa pa lage l. Sa vle di, c'est un test qui se fait tous les jours ke lè w rive nan travay ou gon jan fi a pran swen w, ba w ti bwat a lunch ou, sa ba w respè. Anpil nèg ki menm ki marye menm, lè yo rive nan travay yo wè nèg la e tè a manba l ap rale. Donk la ou fè fot. E depi gon fanm nan travay la ki sou menl, li wè mari w ap vin a ti tè a manba avèk ti ji tanpiko, ou pèdi nèg la. Mwen m pral di majorite ayisyen ki gon lòt dezyèm fanm, se pou manje. Pou sa yo panse.